Guys, bonjou, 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 bonjou guys, bonjou, kòman nou ye? Kòman nou ye guys? So, mwen jis vin fè yon ti eklèsi nou sou koze e vaksen kowona sa. Ok. Talè mwen fè yon ti bese volume sa. Ok, so m vin fè yon ti eklèsi nou e de koze vaksen kowona. Vaksen kowona viris lan ke moun yo ap pran mes amours ok paske m wè anpil moun enkyè ok kisa ke poukisa yo di nou pou nou pran vaksen an sa fè yo di pou nou pran vaksen an paske guys nou viris lan li gen yon pwotin ki rele pwotin S ok so li rele pwotin S so pwotin sa li menm. Nou pa genyen ni, ok, nou pa genyen o nivo DNA nou pa genyen ki pou konbat pou nou, ou konprann, e o nivo e sistèm iminitè nou, nou pa genyen pwotin S sa. Se pou sa pou nou, nou yo di pou nou pran l, paske lè nou pran ni, Vaksen an genyen pwotin S lan ladan l, so li vin kreye dè antikò, menm lè w ale nenpòt kote, moun nan mèt te gen kowona ou pa mete mask, ou li ou pap pran kowona, paske ou gentan gen dè antikò ki pou konbat e pou ou, ok. So, e men yo di, ki moun ki kapab pran vaksen? A vrè di pou m byen di nou, mwen menm m pa pran l, m pa, Bondye poko met sa sou kè m, m pa fòse yon moun al pran vaksen kowona. Si w vle pran l, pran li, men mwen menm m pa fòse moun al pran l. Avan tou, yo di w, e, gen de senptom ou kapab resanti avan w al pran vaksen ou pa sipoze al pran yo. An nou di, pa egzanp, si w gen lafyèv, ou tcheke, e tanperati w wè l 40 degre de Celsius, ou pa sipoze al pran vaksen an. Si w se moun ou konn fè de kriz epilepsik, ou pa sipoze al pran. Opresyon, e tansyon, sik, ok? Si sik ou pa egzanp vrèman monte, fò w tann li desann avan w al pran tout jan de bagay sa yo. Ou sipoze fè yon manm de la sante kote w ale an, men de senptom ke w resanti, yo p ap ba ou l, y ap di w retounen, ok? Si w ansent, si w ap panse pou vin ansent tou, w ap prepare pou vin ansent, ou pa dwe pran vaksen sa, mes amours, ok, tout jan de senptom sa yo. Tankou si w te pran yon vaksen deja, menm si pa t vaksen kowona, men yon vaksen ki kont e pou nenpòt lòt bagay, ou pa sipoze pran ni, fò w di manm de la sante an, ki vaksen ke ou te pran, paske gen dwa vin gen efè segondè de vaksen yo lè yo rankontre. Si w te pran vaksen kowona deja, youn ladan yo, ou sipoze fè manm de la sante konnen pou pa pran dòz lan twòp, ok. So, epi nou konnen nòmalman se la ke moun nan resevwa vaksen an, nan pati sa, e yo rele li deltoid, ok. So, nòmalman mwen lè m ap bay moun vaksen, ok, tankou m konn ap bay vaksen, tankou vitamin B12, moun ki anemi, m toujou ale nan zo an la, ok, mwen chache li, epi m depoze dwèt sa la, m fè konsa, ok, ou wè l vin ban m yon triyang, nan mitan dwèt sa la, ou konprann, mitan dwèt sa la, m desann konsa, epi kote ou wè l fè triyang lan, epi nan mitan la, epi mwen bay vaksen an. Pa bliye la tou se 0.5 a 1 milimèt ke l ka pran, l pa ka pran plis ke sa. Si w remake, tankou si w se yon moun ki konn li, w al pran vaksen an, ou ka eseye di moun nan ba w wè kantite a ki nan sereng lan. Si w gade w wè l plis ke sa, pa pran li. Paske w pa sipoze pran plis, ou kapab e vin andomaje mis sa, ok, ou pa sipoze pran l. Ok guys, so se konsa tout jan de bagay sa yo. Epi, si w ta gade sitou vaksen ki rele Astra e Zeneca li menm, vaksen sa yo di w, si w wè se vaksen sa ke ou pran, si w ta gade lè w fin pran l, ou gen des enflures, ou gen etoudisman, ou pa ka respire, ou gen des crises épilepsie, ok? So, ou santi w pa bon, ou santi w moun ki yo pran yo toudi, jan ke nou konn di an, so pa rete gade, pa rele zanmi ap eksplike. Rele zanmi an pa fè anyen pou ou. Ale nan yon sant de sante, yon emergency ki tou pre w. Go to the nearest emergency, guys. Stop calling your friend, your friend cannot do anything for you. Ale, guys, ale, ale nan yon emergency, ok? ou wè ou ta santi vizaj ou anfle, zye w anfle, tout jan de bagay sa yo, ou konprann, ale. Epi ankò, ou wè gen 4 vaksen, gen Pfizer. Nou gen Pfizer, nou gen AstraZeneca, nou gen Moderna, epi nou gen sa li menm vaksen ki rele Janssen Janssen nan. Si w pran dòz Janssen nan, ou p ap bezwen pran yon lòt dòz. Men si w pran lòt 3 lòt vaksen yo, w ap oblije pran yon dezyèm dòz apre 14yèm jou. Ok? So se konsa. Pandan w fin pran youn nan vaksen sa yo, 4 vaksen sa yo ke mwen di la, si w remake ke ou pa bon ditou, ok? Si pa egzanp, gen de senptom ki gen dwa nòmal, ou gen dwa fè yon ti touse, ou santi yon ti kò fè mal, ou konprann, yon ti kò kraze, se nòmal, fò l rantre nan sistèm ou pou l ale, pou l al bous, pou l kreye pwotein S lan ke mwen di w lan, pou l kreye dè zantikò. Wi, l ap bagay ou, ou konprann sa m di w. So, men si w gade apre w pran vaksen sa yo, ou wè w pa ka respire, ok, ou wè ou gen de senptom tankou ou santi figi w anfle, ou pa bon ditou, ou pa ka tounen kò, se moun ki ta pou vin tounen w, ale nan emergency pa rete lakay ou, ok, ale nan emergency pa rete lakay ou. Si tou, e tankou sitou se yon moun ki ansent tou, ou te gentan pran l, so ale nan emergency ki tou prè bò lakay ou, sispann rele moun, moun p ap ka fè anyen pou ou. Tounen ale, so medsen w ap konnen kisa pou yo fè pou ou tout de suite mes amours, ok. So se tout sa e ke mwen t ap di de vaksen an. Si w bezwen plis enfòmasyon ou kapab ale sou Canada, santecanada.ca, ou di mwen si w pale angle ale nan Ministry of Health Canada tou, so w ap wè tout enfòmasyon. Si w Ozetazini, ale sou Mayo Clinic. Mayo Clinic yo gen yon bèl, bèl, bèl jounal, mes amours. So, ale nan Mayo Clinic, w ap wè tout sa ke m ap di an. Se pa envante m envante yo, se nwa sur blanc, ok? So, e tout sa m t ap di nou, se te nurse Reina Kadou ansanm avèk nou. Mes amours, nou pa bezwen pè, tout sa m di yo depi nou fè yo, nou p ap gen pwoblèm. Vaksen n ap di ki bay, ki fè san w kowagile a, se AstraZeneca li menm. Se li menm yo di w lè w fin pran li, si w wè janm ou anfle, ou wè janm la fè w mal anpil, ou mèt konnen se kèk kayo ki fòme o nivo anndan venn ou, ok. So ou sipoze ale wè doktè w tout de suite mes amours, ok. So se vaksen sa, AstraZeneca. Ok so Janssen Janssen nan li menm vaksen sa yo di pafwa li kapab afekte kè ou, nou pa bezwen ap fè kè n kase, se jan m di w la pa egzanp si w se yon moun konn ou fè tansyon, avan w al pran li ou kontwole tansyon w epi y ap kontwole, y ap fè sivi tou pou tou avan ke ou pran vaksen yo p ap ba ou l konsa. Ok babay love you guys babay.